Non pa mwen se Jean Kesnel Janvier, e mwen lisansye an relasyon entènasyonal e mwen diplome an wot jesyon administratif e osi mwen diplome nan kapasitasyon e jesyon de sant eskolè. Mwen fèt nan yon vil yo rele Ansapit. Ansapit se yon vil ki nan depatman Sidès, e presizeman nan awondisman Bèlans. Mwen kite Ayiti an 2006. E rezon ki fè ke mwen kite Ayiti an 2006, se jis paske m te kab di w ke mwen woule, woule, woule tankou yon balon jis pou m te ka jwenn yon plas anndan Inivèsite Deta Dayiti, paske alepòk rèv mwen se te aprann dwa. Donk, men fwa ke yo ban m yon resi, mwen al konpoze, yo woule m, woule m, woule m, a la dènyè minit ke mwen rann kont ke tout sa m fè, m pa ka jwenn yon plas anndan l, e mwen avèk fanmi mwen, nou deside ke m kite peyi an. E m kite peyi an a destinasyon de Repiblik Dominikèn. Lè nou te imigre Sendomeng an 2006, li pa t osi fasil. Paske se pa menm bagay yo, se pa menm mòd de vi an, e anplis ke tou ou kite lakay ou, ou vin nan yon peyi etranje, donk fòk ou peye kay, fòk ou peye dlo, fòk ou peye kouran, tout bagay fòk ou peye l, donk e se pa menm ka a sa ke n te abitye Ayiti, donk nou vin jwenn de reyalite ki diferan, donk ki pèmèt ke kòmansman nou isit an Repiblik Dominikèn, li pa t yon bagay fasil. Men malgre tou, nou batay avèk lavi an, nou goumen avèk lavi an, nou soti vè lavan. Rezon ki te motive nou mete lekòl la kanpe, e m pa konn si w ap remake ke m di rezon ki te motive nou, se paske lekòl lan, nan kòmansman, se pa mwen sèlman ki fonde lekòl lan. E youn nan gran fondatè lekòl lan se Beata. Donk, ide nou melanje, donk nou mete lekòl la kanpe sou pye. Men youn nan pi gwo rezon ki te fè ke nou mete lekòl la kanpe sou pye, se fas avèk pwoblèm anpil, e m te kab di konpatriyòt nou, non sèlman konpatriyòt nou, ti Dominiken, ti Ayisyen konn jwenn pou yo jwenn yon plas swa nan lekòl leta yo. Donk li pa osi fasil pou yo te konn jwenn yon plas nan lekòl leta. E donk sa ki gen, m te kab eksplike w ki gen yon mwayen de baz ki kab peye yon lekòl prive oubyen ki pa ta renmen ke timoun nan pèdi ane lekòl lan, oblije chache yon lekòl prive pou mete timoun nan. Donk nou menm nan sitiyasyon pa nou an, e ase souvan konpatriyòt pa nou yo, yo pa gen ak de nesans, yo pa gen dokiman, yo konn gen anpil difikilte pou yo jwenn plas pou yo enskri nan lekòl prive yo. Donk sa te motive nou pou nou te mete yon lekòl, e m te kab di w nan kominote ayisyèn nan, e ki kab reprezante non sèlman Ayisyen, men ki reprezante osi Dominiken, paske se, m mèt di w, se yon lekòl a karaktè ni dominiken, ni ayisyen, paske anndan lekòl lan, nou gen Ayisyen, nou gen Dominiken, nou gen Nèèlandè, nou gen Ameriken, nou gen Pewuvyen, nou gen Venezyelen, donk nou gen anpil nasyonalite ki anndan lekòl lan. Donk premye preyokipasyon an, se rezoud, se reponn avèk bezwen ke timoun sa yo bezwen pou yo aprann li, aprann ekri. Mete yon lekòl kanpe anndan yon kominote, se pa yon bagay ki fasil. Donk, se te yon bagay ki te vrèman difisil paske nou te rankontre des hauts et des bas. E malgre tou, nou eseye simonte pwoblèm sa yo. Paske pou m di w, pou m mete konstriksyon sa a, pou m te mete konstriksyon lekòl sa kanpe, donk nou pase anba anpil peripesi, nou pase anba, m te kab di w, pèsekisyon tou. Donk, pèsekisyon sa yo te vini de tout fason. E nou te jwenn yon gwo pèsekisyon avèk youn nan enspektè lameri. E donk, enspektè lameri sa a te nètman mete tout papye yo negatif pou nou, donk ki te pou pèmèt ke konstriksyon an bloke. E malgre tou tou, nou menm, nou mete estrateji pa nou deyò, oke, pou nou envite meri an vin vizite konstriksyon an anouvo, vin fè enspeksyon an anouvo, e lameri te deplwaye yon lòt delegasyon. Donk delegasyon sa te rive nan lekòl lan, te vin fè konsta, analize sal yo, e analize lakou an, e menm sonde mi an, estrikti lan pou wè èske nou gen de baz, baz yo nòmal, oubyen èske nou respekte nòm konstriksyon yo. Donk tou sa yo te pèmèt ke kèk difikilte nou te jwenn sou wout nou, men apre tou sa tou, nou simonte difikilte sa yo e nou avanse vè lavan. E fas avèk. Covid 19 lan, e pandemi sa vin kreye yon gwo difikilte pou nou nan lekòl lan, e ki pèmèt ke lekòl lan, m te kab di w, gen dè zanbouy pou li avanse. E paske se yon pandemi global ki afekte ekonomi mond lan e osi ki afekte ekonomi lekòl lan, ki pou pèmèt ke lekòl lan reponn avèk bezwen li. Donk, malgre ke nou an difikilte nan moman sa ke nou ap pale an, men nou rete pozitif ke nou ap soti vè lavan. Konsèy ke mwen te kab bay chak grenn Ayisyen, chak èt imen ki ap gade m jodi an la, se goumen pou rèv ou, kwè nan tèt ou e ale vè lavan. Rete pozitif. Youn nan rezon ke mwen ki ka pèmèt ke jodi an mwen ap di w ke goumen pou rèv ou, paske si jounen jodi an mwen kote m ye la, mwen rive fè sa m fè jodi an la, se paske ke mwen te gen yon rèv e se paske ke mwen goumen pou rèv sa tou. Paske li pa osi fasil, li pa osi fasil pou w rankontre jan de eksplwa sa yo. Donk, nou pase anpil move moman, nou pase anpil, nou pran anpil gwo kalòt lavi an, men malgre tou, nou toujou rete pozitif e nou toujou kwè nan yon avni meyè. Donk, sa pèmèt ke nou ale vè lavan. Donk, ou menm ki ap gade m jodi an, m ta swete ke pa touye rèv ou. Pa touye rèv pa w lan. Pèmèt ke rèv pa w la ale vè lavan. Paske mwen menm, si mwen te kite difikilte ke mwen kwaze sou wout mwen te touye rèv sa ke nou te genyen an, donk jounen jodi an, nou pa t ap gen lekòl ayisyen sa a nan anndan kominote a. Donk, se paske m kwè nan sa mwen ye a, mwen kwè nan rèv pa m nan, mwen goumen pou li, e sa pèmèt ke jounen jodi an, nou pa sèlman ap jwi rèv lan, men nou pèmèt ke 185 timoun, ozanviwon 80 fanmi ap viv rèv sa a, pèmèt ke timoun yo jwenn yon kote avèk an sekirite pou yo menm, yo aprann li, aprann ekri e aprann prensip lavi a. Anfèt, youn nan rezon sa la tou, la se pati kote ke nou pral reyabilite pou nou fè yon bibliyotèk pou jèn yo, ki se ap yon bibliyotèk virtyèl. Donk, pa kont la, nan moman sa a, se yon moman ki difisil e nou panse ke nou ase ouvè pou nenpòt moun ki ta deside fè lekòl la yon don, nenpòt moun ki ta vle deside parene yon timoun. Donk, li kab kontakte nou sou nimewo telefòn nou k ap rete sou pantay lan, oubyen li kab kontakte nou tou atravè de Clivens. Donk, li kab ede nou avanse plis, li kab ede kominote a ale vè lavan. E nou kwè se youn nan objektif ki fè ke nou chwazi montre ou ki bèl travay ke nou menm nou ap fè an Repiblik Dominikèn. Se pa sèlman negativite an, men osi tou gen moun ki ap panse, ki ap fè de bagay ki pozitif pou kominote ayisyèn nan e avanse vè lavan.